deyò. M pa konn sa m fè, Jezi. M pa konn sa m fè paske nan jan bagay sa yo ye la. M pa konn sa m fè. On bagay isi, yo bliye tout moun nèt. M pa konn sa m fè. M deja fin granmoun, granmoun. M rete la nan tè pon, ti bagay isi, sa m pral manje. Yo pa janm tande y ap pale, m pa janm tande anyen. Bon, se pa telefòn nan ap sonnen, Jezi. Ah, on mesaj. Oh. M kwè se vre Jezi. Enben, pwoblèm fini, m p ap mouri ak grangou, m p ap mouri, m p ap rete nan peyi a blan pase mizè ankò. Nan kisa m pran la Jezi? Oh. 3000, anben, Jovenel Moïse, se on nèg ki serye ye vre. Gade yon bagay! Woy! Gade yon bagay! Woy Jezi! 3000 goud si konn travay latè fò m gen m ap pran tout zouti ran m pou m pran. Ah! Ok. Li di konsa se pou m parèt. Mwen m konn sa m pral fè wi. Ti nonm nan se ti telefòn nan li te bezwen pran. Ti gason an voye ti telefòn nan ban m. Li bezwen pran. M konn sa m pral fè pou li wi. Jovenel Moïse di konsa l ap ban m manje. L ap ban m manje pa mwa. L ap ban m manje pa mwa lè l fini ankò. Lè l fini ankò l ap ban m manje pa mwa. Pou m pran machèt, m pran pikwa, m pran pèlen pou m ale. M p ap fè lòt bagay non mwen. Mwen degaje m m ale yon fwa. Tout bagay sa m fè. M ap pran tout sa m genyen m ale. M p ap rete non mwen menm. Si m rete bò isit m deja konnen m ap mouri. M ap mouri si m rete bò isit. Mwen menm m te rive Ayiti. Lè m rive a m ale. Lè m rive a m ale. Se latè m konn travay. O Jezi, m ale. M bay peyi a blanch. M bay peyi a blanch. Mwen menm, m p ap rete. M mèt te rive demen si Dye vle m ale. Nèg la voye rele m 3000 goud. M ap manje ankò wi, mwen m ale. M ale. Woy! Jezi! Konbyen jou m ap fè nan chimen? O Jezi! Jonèl ap tiye m wi. Se kounye a Jonèl wè pi voye chache m. Kounye a Jonèl wè pi voye chache m. Kounye a Jonèl wè pi voye chache m. Kòmè gon lèt wi. Granmoun nan gon vye telefòn la. E sa w fè la? Kote w prale la granmoun? Ou pa pran nouvèl la? Ki nouvèl ou ye la granmoun? Jonèl Moïse di konsa fò n degaje nou pou n ale. L ap bay 3000 goud pou manje, li di w mache ak manchèt, mache ak pèl, pikwa, louchèt, tout. Depi w konn travay latè gason, di ay. Konsa konn se agrikilti latè m ye. Sa Jovenel di? Li di degaje nou. Jèn granmoun, nan jan w ap tranble la w tou bosi la, ou pa ka fè yon bon kout pik non. Kijan w fè konn sa? Mwen m di w m pa ka travay. Nan jan w ap tranble, w ap tranble tou dwa tou bosi. Depi kilè w te wè dlo m tou bosi a? Men granmoun nan jan w kanpe a wi. Bon granmoun ban m telefòn nan. Sa pou fè telefòn nan? M ka rele w. E ou menm sa w t ap fè la? M t ap ekri yon lèt. Lè w vin bouyi pou ban m ti gout tande. E pa lèt bwè yo non. Degaje sou mwen m ap. On ti fanm m t ap voye bay. On ti fanm. Ti sigarèt se bagay. Mwen se ti gason m konn ou ye. E ti gason m ye wi. Depi w te fi pèdi w ti sigarèt. Mwen maryaj m ap mande w. Kòman? Maryaj m ap mande w. W ap fè byen. Talè kote w pral ankò granmoun? Ayiti m ale. Bon pa gen machin ki mache non. M rive apye. Si m rache machin nan sa k ap rive anvan? Mezanmi granmoun ou pap ka ban m bay yo granmoun. M ale. Sa w ap di konsa? Epi nan kisa w ye la ti gason? Ou pa tande Jovenel Moïse ap. Wale? Jovenel Moïse ap bay manje, l ap bay tè pou. Ak ki moun w ap kite m? Ak kisa ki moun m ap kite w la? Kisa ki moun w ap kite w la? Sa ki w ap kriye a la? Mwen pa nou de a ki la? Nou de a ki la? Ki yo fè konsa? W a wè jwenn vwazen an wè. Ramon? Ou si w a jwenn Ramon an wè lè l bouyi yon patat, lè l boukannen la, menm se po a la ba w. Men, pwazon m ye? Sa ap di konsa? Ou mèt ale. Gade ti sirèt. M pa nan sa fò. Son sèl bagay, m al Ayiti. M pral Ayiti, se ki tit latè. Yo di, Jovenel sa, m pa ka konprann Jovenel sa menm, menm, menm non. Men se kounye a li voye chache m, li wè li ka voye chache m. Anben, granmoun. Bay moun yo nouvèl la pou mwen. Anben oke wi. Mwen prale wi. W ale? M ale. Al ak Bondye. Pa gen machin ki mache sèl bay. M ap rive pran machin nan ti sirèt. Konsa, bouyi lèt la wi. Ou bezwen ladan? Bouyi lèt la pou ban m ladan. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Gade m. Ki moun ki enbesil la, Ti Sirèt? E pa ou non. Yon lòt granmoun m te kwaze avè l talè a. Bon, Ti Sirèt, ou pa janm kite fwontyè. Mezanmi. Ayiti ak Sendomeng yo pa menm granmoun. Eh, Ayiti ak Sendomeng, se menm jan ak yon kiyè manje wi, Ti Sirèt. Wi, wi, wi. Bon, si te mete nan bouch ou t ap konnen. Si te mete nan bouch ou. W al Ayiti? M al Ayiti. Ou konnen gen twòp mòn, yo pa gen pye bwa, se kounye a yo kòmanse plante yo manje. M ale wi. Ok granmoun. Bye bye. Yon sèl bagay, sonje ba poul yo manje, ba tout chen yo manje. Pa gen pwoblèm. Ou tande? Gade, m ale wi. Ok. Ok. Mesye! Sa toujou granmoun enbesil mesye. Nan moman karantèn sa la pou granmoun nan leve l la ansanm avè m pou l vini di l ale Ayiti pou kò l ale. Monchè si se yon bagay granmoun nan pral pran Ayiti. Si se yon bagay gran Ay! Jovenel ki voye rele granmoun nan. Monchè m ap leve m ap prale tou m ap prale si mouri m a mouri menm kot ansanm avè l. M ap prale ansanm avè l e li menm m gen. Ban m ranje, ban m ranje m anvan. O Sirèt, kote w pral la? Monchè, se pandan m chita la, m ap ekri yon bagay nan kaye a. M wè granmoun nan pase yon pakèt louchèt, pèl, pikwa sou do l. Li mande o Jovenel Moïse voye rele l, l ap desann Ayiti. Jovenel Moïse ap bay manje, l ap bay 3000 goud. Granmoun nan desann. Mwen m ap prale tou m al jwenn granmoun nan. Kolo, koute sa k pase. Kouman li pral Ayiti a? Nan kisa li prale? Jovenel ki voye rele granmoun nan. Jovenel voye rele l pou l èske l gen machin kounye a? Li di granmoun nan di konsa, li mèt te fè 1000 an san ta ap mache, se pou li rive pou l al jwenn Jovenel. Jovenel. Hein? Ah, bagay moun enbesil, moun kwa sòti isit pou al Ayiti a pye? Mwen, zanmi, m ap prale, si m jwenn granmoun nan, m jwenn l. Men sa l ap fè ou, lè moun yo kòmanse granmoun konsa, fè tout tan. E mwen sa, e sa m nou konn ye la. Bon, fò nou chache mwayen pou nou wè si nou ka wè misye, pou nou wè, pou nou mennen l lopital, pou nou wè sa n ap fè pou misye. Pou nou pa ka kite granmoun nan. E sèl granmoun nan nou gen la. Men la, nou se pa ka kite granmoun nan ale kite m, non, fò m degaje m pou m ale. Koute non, koute non, koute non. Kounye a, m avè w nou pral chèche granmoun nan. Pou nou mete l chita, pou nou pale avèk li, pou nou wè sa nou ka fè. Ou konprann? Paske nou pa ka kite granmoun nan ale. Anben, ann ale. Mache, fò mache vit, wi. M pa ka kite granmoun nan ale nan eta sa. M pa ka kite granmoun nan ale.